Senatè Moïse Jean Charles, ou sou vant bèf enfo, anpil gaz lakrimojèn, e nan moman la, popilasyon an kouri, e moun ki te nan manifestasyon yo, nou wè menm ou menm, se jisteman flèm w ap bay. E kisa ou menm ou panse de mouvman sa ke lapolis fè, asavwa dispèse e mouvman avèk de grenad lakrimojèn? Yon pakèt lach yo ye. Nou bay yon konferans, nou te di n ap vin isi a depi premye fevriye 2024. Nou anonse nan Dèlma 47, n ap fè yon manifestasyon soti anba lavil la, pase sou Dèlma, vin jis devan kay Ariel Henry, sou map lan avèk rezidans lan, vin desann sou Palè Nasyonal. Yon popilasyon de bra balanse avèk yon volim jounalis ki deside vin pran deklarasyon devan kay Ariel Henry. Kisa yo fè? Olye polisye yo tande rezon, yo bonbade ni jounalis ni nou menm ansanm avèk popilasyon an. Ekoute, se yon pakèt irèsponsab e sa fè m mal pou lapolis ki yo menm nan menm sitiyasyon avèk pèp ayisyen an ap aji konsa. Men, sa ki fè m kontan, popilasyon rive kenbe Ariel Henry prèske 2 zèdtan an otaj, li pa ka sòti. Sa se yon premye tès popilasyon an. E dè demen, nou pral vini, n ap tounen ankò. Se pi gwo viktwa pou peyi an. Popilasyon prive Ariel Henry de 2 zèdtan nan tan l. E m wè kòman l ap pete kouri, ou te wè. Ou te la avè m, ou wè kòman l ap pete kouri. Sa vle di, se yon premye tès nou fè. M regrèt sa lapolis se konsa l aji. Men, se sa menm wi ki batay la. Oubyen w mouri, oubyen w viv. Ban m fè yon ti pale avè w. Lè m gade jenès la, gade kòman moun yo kouri kite peyi a. M ap mande kòman moun Site Solèy, moun ki twouve yo onivo sa n rele Kafou Fèy, Miami, hein, Men wout frè Pènye la. Moun Pènye, moun ki twouve yo Taba, Kwadèboukè, Okap, hein. Okap gen lapè, se vre, men moun yo pa ka ale Okap.